te pale avan tou, ki kreye le 11 jiyè 2019, apèn ti bebe. Men se konsyan nou konsyan de sitiyasyon peyi Dayiti Mibalè a, presizeman, an fonksyon de sa k ap pase Mibalè, epi nou sanse regwoupe tout pitit Mibalè e zanmi pitit Mibalè ki deyò pou n kapab pote men fòt avèk lakay Mibalè. Donk nan sans sa a, nou regwoupe tout moun, jan m sot di li, moun ki deyò. A goch mwen ki se konsiltan MAT pou Ayiti, epi Yamile ki se konsiltan MAT ki nan seksyon edikasyon, Valdo ki se konsiltan konseye, mwen menm ki se direktè MAT pou Ayiti, epi m gen a dwat mwen, Louna Marine Gaston Dorilas, ki se direktè MAT nan Boston. Donk syèj sosyal MAT se New York, e nou fè reyinyon anyèl, nou kòmanse l deja. Donk chak 11 jiyè n ap fè reyinyon anyèl nou, men nou gen yon bòd k ap travay, ki gen ladan li prezidan Jean Clément Fédé, k ap travay daraspye, e mwen menm avèk Louna ki la, nou se manm bòd la, nou gen 13 moun anndan bòd la. Donk, m kwè ke n ap travay, n ap fè reyinyon Zoom chak premye, chak 11 jou nan yon mwa pou nou kapab travay sou pwojè ke nou gen. Nou gen pa mal de pwojè e nou gen de gwo pwojè. E nan sans sa a, nou, jodi a, prezans nou se bay dote lopital la yon ti minimòm, men kanmenm menm ki enpòtan, 550 dra, nou panse ke li ka sèvi lopital la. Nan sans sa a, o, m bliye Myriam ki la, ki se konsiltan, paske Myriam t ap fè foto. Myriam Cantave, ki se konsiltan MAT pou nan edikasyon. Donk, m panse mwen kontan, mwen menm pèsonèlman, pa rapò avèk sèvis lopital la bay nan kominote a. E se dabò pou Mibalè, e m kwè antanke pitit Mibalè, e gen de zanmi Mibalè tou ki nan MAT, k ap ede nou. Donk nou kwè ke li vrèman fè bon sans jodi a pou nou ansanm, pou nou kapab tounen asansè a bay HIM, pou nou wè dan kèl mezi nou kapab ede. Se pa ke n ap chita pou HIM ede, ba nou djòb, ede, e ba nou swen, men nou menm tou nan sa nou genyen, nan sa nou kapab frape pòt pou nou jwenn pou HIM, pou nou kapab bay HIM sa petèt ke l ka bezwen a kou, a mwayen, a lon tèm. Donk, mèsi, Doktè Jean Enfant. M gen touswit apre, m gen direktè, direktris MAT ki Boston, e m ap pase l lapawòl pou li kapab ajoute. Bon, nou trè kontan pou nou la a, paske nou apresye anpil lopital la ki la. Paske nou konnen se yon gwo èd sa ye pou area a. E nou twouve ke lè w ap viv nan yon kominote, kominote a ede w, ou menm lè w jwenn opòtinite pou ede kominote sa pou fè l tou. Se sa k fè nou la pou nou prezante dra yo, pou nou bay, e nou swete tou, dans l'avenir, n ap kab ede nan lòt bagay ke HUM ka bezwen. Nou pa konn sa yo ye, men kòm n ap frape pòt, n ap frape tout kote, sa nou jwenn HUM bezwen, n ap bay. Mèsi. Mèsi. Yamile. E n ap di bonswa tout moun. E nou apresye fason ke HUM li menm l ap ede kominote a travay. Nou menm nan MAT, nou genyen anpil, anpil nan sa, nan djakout nou ke n ap chèche, n ap prepare pou nou wè si nou ka remèt a kominote a. Donk, etanke konsiltan MAT nan edikasyon, genyen anpil lòt aktivite ke nou prevwa pou tan k ap vini la yo, avèk kesyon, sitou nan lekòl yo, e pou nou ede timoun yo, pou yo kòmanse genyen des aptitudes pou yo pran, menm si chè anfan pa la demen, si Dye ve, pou se yo menm ki panse a kominote yo, pou yo kòmanse konnen ke se yo menm ki la, ki pou reponn prezan a chak fwa ke kominote yo bezwen prezans yo. Donk, se angajman sa ke nou pran pou nou angaje timoun yo depi tou piti, pou yo konnen ke tout sa ki depann, tout sa ki gen rapò avèk devlopman, li kòmanse dabò pa ledikasyon. Donk, an gwo, se sa, nou apresye ke tout moun ki te la te resevwa nou. Donk, MAT ap travay e nou espere pwochènman n ap rankontre ankò. Bon. Donald. Mwen menm, m sanse jij e pati, m HIM e MAT. Nan tout bagay. Gen de bagay pozitif. Wi. Donk, sa k fè m plezi, se paske tout òganizasyon oubyen yon endividi, se toujou HIM. Annik vin. Nèg la ap fete anivèsè l, li ekri HIM pou l ba l lajan. Tout moun nèt se vin ba l lajan. Ki diferan de MAT, okontrè, jodi a la nou konnen ke HIM nan bezwen. E nou fè demach, nou jwenn 550 bra. Se kèk choz. Alò, se pa yon, se pa, se premye, men se pa dènye. E m swete bòd MAT la, sa se anplwaye HIM la k ap pale la kounye a, bòd MAT la pa janm bliye HIM, pa janm bliye ke nou bezwen èd. Se lopital, lopital viv de charite. Nou vin bay kout men nan vil lan, se a apresye. Mwen ankouraje nou pou nou kenbe sa n ap fè an. Epi idantifye nan ki fason nou kapab ede lopital la. Sèt, nou gen bezwen materyèl medikal. E m kapab souliye pou nou aktyèlman la, scanner nou an pàn, nou gen lòt materyèl ankò ki an pàn, e jan doktè Cherenfant sot soulinye l, e bezwen yo anpil, e manke bra, manke materyèl tou. Paske aprè 6 an, materyèl yo kòmanse defektye. E jan doktè Cherenfant sot eksplike l, materyèl lan li la pou l fè yon kantite, men avèk flo demann ke nou genyen an, nou oblije bay popilasyon an sèvis. E popilasyon mirabalezyèn e Ayiti. E Ayiti, nou kapab di l konsa. E nan sans sa a, nou deja remèsye nou davans pou tout lòt sipò ke nou te kapab bay e lopital la. Gen yon lòt bagay ankò ke nou kapab soulinye, se kote sansibilizasyon an. Paske moun yo, jan Donald sot eksplike l, moun yo, yo plis wè Mirebalais yon sous ke yo menm pou kapab ankadre l. Paske m konn ap swiv yo, kèlkeswa sa yo bezwen yo vini. Si toutfwa ou poko ba yon repons oubyen ou ta reponn yo negativman, yo di w y ap fè grèv, y ap kanpe, y ap bloke. Men lè w bloke, kote moun nan pral pase pou l pran swen? Lè yon moun pran bal, kote moun nan pral pase pou l vin pran swen? Se la. M panse pati sansibilizasyon an li vrèman enpòtan pou nou fè nan vil la tou, kote ke non sèlman n ap bay don, men nou p ap la tout tan pou nou bay don. Pou nou aprann moun yo tou kòman pou yo kapab pwoteje sa nou gen deja. E ankadre moun k ap jere yo, paske nou menm nou pa la pou tout tan. Ankadre moun k ap jere yo pou nou kapab fè pasasyon fòmasyon, pasasyon enfòmasyon yo. E m panse ki ap itil e lopital la e kominote a. Deja mwen remèsye nou e nou tou, ekip lan tou li a dispozisyon nou kèlkeswa nan nivo ke nou ta bezwen sipòte lopital la, nou la epi n ap travay ansanm. Mèsi bokou. Bon, bonswa tout moun. Non m se Voltaire Jean, se administratè lopital la. Ankò yon fwa, se yon plezi pou nou rankontre avèk MAT. Se yon vrèman bèl òganizasyon. Men m panse tou n ap di felisitasyon avèk tout ekip sa a, ke se pitit Mirebalais ki aleksteryè, ke se pitit Mirebalais ki nan peyi a, ki te deside pou te kreye òganizasyon sa a pou kapab ede devlopman vil la. Donk, m ap jis fè yon ti rapèl, lè fèt Sen Lwi rive, lè nou te wè echanj la, nou te deja. MAT la pral fè yon pi bon, fò nou fè yon bagay wi la avèk yo. M di, ok, lè m gade m wè Bernardo, bon, se yon nèg, se yon abitye depi lontan. Kòmsi gen yon seri de figi, depi yo nan yon aktivite, li enspire w konfyans. E premye rankont m ta pral patisipe avèk nou, se te Wozo. Donk, m panse ke m te vrèman satisfè, sitou de prezantasyon agwonòm li a. Donk, mwen, m swete ke nou kenbe la, paske se trè pozitif sa n ap fè a. E sitou, jodi an la, nou ap eseye retounen bay HUM ki se yon lopital de referans, jan tout moun ap di la, non sèlman pou Mirbalè, men pou peyi a tou. De, kòmsi de choz ke nou di, m jije sa nesesè, fòk mwen ede, fòk mwen eseye pote patisyon pa m pou ke enstitisyon sa a kapab non sèlman rete perèn, men pou li kontinye bay swen avèk, m te ka di tout Ayisyen, paske jodi an la, se pa moun Mirbalè sèlman ki vini lopital la, men se prèske tout moun, tout. dè ka menm moun ki soti menm aletranje ki vin opere pè fwa la. Donk, m panse se a felisite. Donk, jodi an, lè nou pran inisyativ pou ke nou ede lopital la, pou nou fè l kado dè dra, donk, m panse ke ap gen lòt bagay ankò k ap vini. E se si, pou nou kontinye bay, pou nou menm lopital la, pou nou kontinye resevwa, se ki mòd itilizasyon ke nou pral fè? Èske vrèman sa yo ba nou yo n ap kontinye jere an bon pè de fanmi? Mwen m si ke avèk bòn jesyon ke n ap fè de materyèl sa yo ke MAT ap fè kado avèk lopital la, donk sa pral motive moun k. Fonde mouvman an, m t ap swiv ak Bernardo, tout moun ki toujou ap toujou swete, eksetera. M toujou ap swiv yo, men m pa. M poko angaje, m poko fè kòmantè. Ni m pa kandida tou a eleksyon de MAT. Mentnan, m byen apresye ke jodi a MAT fè yon ak konkrè o nivo de lopital, lopital inivèsitè de Mirebalais, paske lopital la se lopital Mirebalais li ye, byen antandi, donk MAT enterese o premye chèf pou l patisipe, ou wè, nan tout se ki a trè a bòn mach HUM. Ou konprann? Tout, tout, tout. Donk, li pa gen restriksyon pou kominote a. Malerezman, gen de, e sa nou ta ka rele de pwoblèm de, m pa di de kominikasyon, jisteman, de pwoblèm entèpretasyon, de pwoblèm de pèsepsyon, ki fè ke dèfwa sa ne passe pas très bien. E dezyèmman, te gen pwoblèm tou, pwoblèm fondamantal, ke lopital Mirebalais, li pa te fèt pou chaj sa, sa nou konn rele Ozetazini, de burden of disease, nou pa t fèt pou sa. Nou te fèt pou nou resevwa 500 moun pa jou. Nou te fèt pou nou te resevwa, nou gen 300 li, men jodi a nou a 1000, plis de 1000 pasyan pa jou. Nou a 700 akouchman pou yon mwa, nou apeprè 150 a 200 sezaryèn nan yon mwa. Donk se yon bagay enposib ki fè ke menm si w ap agrandi, menm si kounye a n ap refè sal dijans, n ap refè, men ou toujou se kòmsi se adapte w adapte a chaj la. Se pa ke ou pran non, ke peyi a mete sou do. Paske jiska prezan, malad la soti Jeremi oubyen Pòdepè, li janbe, li janbe, li janbe, li janbe, li rive la. E lè l rive la tou, aprè 2 jou, 3 jou, kòmsi, menm avèk tout kòb, pa ka di non, tounen kote l te ye a, li pa menm gen kòb pou l tounen ankò. Lè l fini trè souvan, se pou l mande lajan pou l tounen lakay li. Tu vois, donk mwen kwè ke se yon bagay ki pou sistèm sante a menm, se yon bagay ki pou redesign totalman. E se yonn nan pi gran pwoblèm HUM jisteman, se chaj de travay ke genyen an ki pa kòresponn a kapasite lopital. Si w gen yon bagay ki pou fè 20 egzamen pa jou, se 40, 50 l oblije fè, donk aprè 6 mwa l kraze, li krake paske li pa t fèt pou sa. Donk se sa. Men metan, mwen byen kontan inisyativ MAT la pou akonpaye lopital la. Dayè nou te pale de, nan dènyè reyinyon nou te pale de kòman nou kapab ede, nou te pale de pwojè de Moun ki sou lakou yo, 200 moun, 300 moun ap dòmi sou yon lakou lopital chak jou a, atè a, se enposib, men nou pa ka pran sa kòm chaj. Men sa ne peut pas être justement la responsabilité de l'hôpital pou di paske moun ap dòmi sou lakou a, an menm tan fò ba moun nan swen gratis la, fò ba l manje a, an menm tan tout kote pou l dòmi an tou se ou. Moun nan eksè a moun nan pa ospitalize, kòmsi tout moun se ou pou chaje. Pa bliye, Mibalè avan tou. Mibalè avan tout. Mibalè avan tout. Mibalè.